Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo a. Mwen di mèsi a tout zanmi e fanmi ki sipòte m e ki toujou la pou mwen pou ban m konsèy. Jodi a mwen vini ak yon nouvo videyo pou m ka ban nou jèn, pou m ka ban nou konsèy antanke jèn. Depi w se jèn fi ou jèn gason, pa koute kritik moun ap ba ou pou pa avanse nan lavi a. Mete sa nan tèt ou, objektif ou devan w. Pa gen pyès moun ki pwale ki pwal antreprann objektif ou pou ou, se ou menm menm ki pou avanse vè lavan. Pa kite pèsòn moun ap dekouraje w. Il sifi ke ou met nan tèt ou ke w ap rive, sa w vle ye a w ap sa kanmenm. E avan tou envite Jezi Kris nan tout sa n ap fè. Toujou viv pou nou fè Bondye plezi, paske se sa ki pi bon e Bondye k ap ban nou bon konsèy, paske li ban nou Labib kòm bousòl nou. Si nou pran tout sa Bib la ban nou kòm konsèy, tout sa n ap antreprann, nou konsilte Bondye avan, nou pa bezwen pè n ap reyisi kanmenm, n ap reyisi kanmenm nan lavi a. E lòt konsèy mwen pote pou nou jèn yo, pa chita pou nou di konsa, sitou jèn ki Ayiti, pou nou di sou kont paran, manman m genyen, papa m genyen, mwen p ap fè si, mwen p ap fè sa, non. Pa bliye, manman w ak papa w p ap toujou la pou ou. Menm jan ou menm ou te piti, ou gran, ou gran, se konsa tou, manman w ak papa w genyen pou yo pa la yon jou. Paske nou pa ka inyore sa, lanmò a lanmò a egziste. Ou gen dwa wè moun nan jodi a la demen si Dye ve, chèche l ou pa wè l. Pa met espwa w sou manman, papa. Chèche yon bagay pou nou aprann antanke jèn fi, jèn gason. Met yon bagay nan tèt nou ki ka itil nou demen si Dye ve. Nou pa konn kot lavi ap mennen nou. Nou pa konnen nan ki peyi nou pral tonbe. Nou pa konnen tou nan ki sitiyasyon nou ka tonbe demen si Dye ve. Pa bliye, se nou menm ki mèt destine nou. Se nou menm ki mèt tèt nou, se nou menm ki mèt objektif nou. Se nou menm ki mèt pwojè nou yo. Sispann gade sou moun. Dèfwa w konn ap gade nan sa moun ap fè. N ap pran egzanp sou yon moun, ou wè moun nan pi piti pase w. Epi w wè li gen plis byen ekonomik ke ou menm w ap di a gade mwen menm ki te la m pral fè si e sesi m pral fè sela non. Pa fè oken move bagay pou nou vin genyen demen si Dye ve. Nou ka regrèt tout vi nou. Il sifi ke nou mennen vi nou dwat e Bondye pran plezi nan sa, wè pa wè vle pa vle, sa Bondye vle nou ye a, se sa n ap ye o non de Jezi ki de Nazarèt. M swete nou met konsèy sa yo an pratik e pa bliye abòne e pataje. Se nan fason sa sèlman nou kapab sipòte m. E m kwè Bondye ap vide plis gras li nan mwen, plis entèlijans, plis kapasite pou mwen kapab pataje plis videyo avèk nou toujou. Ke Bondye beni nou.